Hello. Frè m ak sè m yo, ankò yon fwa, byenveni sou chanèl mwen, Les Roses Choisis. M konnen nou tout toujou nan lapenn. Nou tout an dèy. Nou an dèy pou yon pitit peyi a, pou yon frè nou ki mouri, masakre, asasine. Nou pa bezwen konnen ki te afilyasyon politik li. Nou jis konnen yon frè mouri e nou pa renmen jan l mouri an. Nou konnen ankèt ap kontinye, kòm toujou. Se pa premye fwa nou konn di bagay la, lankèt kontinye. Èske ankèt ap abouti, nou pa konnen. Antouka, nou wè polis nasyonal la ap fè travay li. Men, nou konnen ke lè nou gade, paske nou konnen te gen temwen, nou wè ke li fasil pou idantifye, li ta fasil pou idantifye moun ki komèt krim yo fizikman an, paske te gen temwen. Just poze temwen an kesyon. Bagay ki ta yon jan difisil, se ta jwenn otè entèlèktyèl krim nan, sa nou ta ka tann toujou, men yo te gen dwa ban nou toujou ki moun ki fizikman komèt krim nan. Paske te gen temwen, depi yo mande temwen ki te la, m panse li ta sipoze di sa k te pase. De tout fason, n ap swiv bagay yo de trè prè. N ap swiv ankèt la, n ap swiv travay polis nasyonal la ap fè avèk FBI, whatever. N ap swiv yo. Men sa k pi enpòtan jodi a, se ke il est dit que demen si Dye ve ap gen antèman pou ansyen prezidan nou ki te asasine, Mesye Jovenel Moïse. Moun Okap sanble pa ta dakò pou antèman an fèt vit konsa. E yo sanble yo soti pou yo leve kanpe. Ebyen frè m ak sè m yo, m ap mande nou tout kèlkeswa nan sa nou kwè, pou nou leve Ayiti nan priyè nou. Si n se vodouyizan jete dlo limen yon balèn, rele lwa yo. Si nou kwè nan Bondye blan an, lapriyè, rele l. Si se mizilman nou ye, rele Ala. Paske bagay yo mangonmen. Pèp lan still fache. Y ap mande jistis. E nou pa ta vle mande Bondye padon pou ta gon ben de san an Ayiti. Ayiti soufri ase. So tout moun rankontre avè nou an espri pou nou priye pou Ayiti. Pou nou priye pou pèp ayisyen. Pou ke lapè renye nan peyi an, pou ke la tolerans, lamou renye. Paske lanmou ka fè tout bagay. Gon pwovèb fransè ki di l'amour conquiert tout. Lanmou ka konkeri tout bagay. Depi gen lanmou, ap gen antant. Depi gen lanmou, ap gen jistis. Depi gen lanmou, ap gen konpreyansyon. Frè m ak sè m yo, m konnen nou tout fache. Men Ayiti bezwen priyè nou semèn sa yo. Ayiti bezwen priyè nou anpil, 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 anpil. Pou k ansanm, nou ka jwenn solisyon a pwoblèm trajik sa yo ke nou genyen yo. Se pa jodi a nou nan pwoblèm sa yo, men nan gwo venteyinyèm syèk sa yo. Gwo venteyinyèm syèk sa, fòk nou ka met tèt ansanm pou nou chèche solisyon a pwoblèm peyi nou. Se pa tout tan pou se moun k ap vin mete lòd pou nou. Nou se frè, nou se sè. Se paske zansèt nou yo te fè linyon ki fè yo te rive fè bèl mèvèy sa a devan lame Napoléon an. Frè m ak sè m yo, Ayiti bezwen nou. Ayiti bezwen priyè. Lè m di priyè, sa k konn jete dlo, jete dlo. Nan nenpòt sa nou kwè a, nou bezwen yon solisyon antre nou menm. Tout tan se ban nou y ap ban nou solisyon, nou fenk kòmanse nan pwoblèm. Tankou Doktè Jean Fils-Aimé di l lan, Nou bezwen fè afè nou, nou menm an nou, pou nou ka jwenn yon solisyon dirab a pwoblèm. An nou priye pou fanmiy Martine Moïse. Premye dam nan gen pou l sipòte sa yo ba l sipòte a. N ap priye pou premye dam nan. Paske nou konnen nan moman sa a, li gen yon bann bagay l ap sipòte ke li pa t panse li ta pral sipòte. N ap priye pou pitit yo ki pran dè chòk emosyonèl. N ap priye pou pèp ayisyen an ki ankò sou chòk. Paske gen yon bann nan nou ki pa panse nou t ap janm wè bagay konsa, sa k rive a. Ayiti p ap peri, Ayiti ap viv. Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Ayibobo! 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 Viv Bondye zansèt mwen yo! E mèsi a tout moun ki like, ki subscribe, ki share, epi ki gade chanèl la. M renmen nou tout, m apresye nou tout. Merci beaucoup. Ke Bondye zansèt mwen an beni nou tout byen beni. Qu'il en soit ainsi.